Gade lè w ye m ap travay. M poko ka fini toujou. Paske m nan travay epi podyab m nan travay kay. Ti fanm nan menm plis ke se yon lepè m ye wi l fè konnen. O wi li genlè panse ke m ap travay sou biwo. Jèn gason gen may, m gen may tou. Sa w wè la, m chaje, m chaje machin, m chaje sesi, m chaje se. Mezanmi, gade yon kouran, rete! Gade telefòn ki sou vibrasyon sa. Gade, o, ti cheri a k ap. Che. Ban. Alo cheri. Kòman w ye la menm? Bon w konnen baby tout bagay anfòm. Kote m ye la? Non aktyèlman la e devan biznis lan m ye la epi kle machin mwen yo nan men m. W konprann kle biznis lan. Non cheri non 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 pa met sa nan panse w afè bagay kidnapin nan pa yon bagay konsa aktyèlman la e map de sekirite m yo la ou konprann ki vle di ah non cheri ou wi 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 je sais ça je sais ça wi tande non cheri jodi a la m al nan yè padon m al nan mezon Ody a lè m rive e machin mwen jwenn yo m pa tèlman renmen yo. Men di m non, èske Mercedes, si m ta pran Mercedes pou ou, èske w ap renmen Mercedes? An, w ap renmen Mercedes la? An. Enben pa gen pwoblèm, demen men sa m ap fè, demen m pral achte machin nan, epi m ap pote l pou ou. Enben pa gen pwoblèm non cheri, demen, men kote a, w ap lave men sa yo. Gade radòt mesye. Pa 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 tout koule. E cheri. Eh tenten mesye. Men tiyo ap koule atè. Genlè nan telefòn misye ye la. Sa Non men patwon men son moun ki tap. Gade kaka mesye. Eh tande san zefè. Misye avèm nap travay tande. Bay misye tan poul fè travay yo mwen la. Ok. Nou fout kokorat. Lè nou wè yon moun nou pa konnenl nap kouri moute sou li. Non men patwon son fanmi. Al fout plen vèsè yo pou mwen.